Ayisyen o, lage on bagay nan men mwen. Bondye o, lage on bagay nan men mwen. Se la ya blanch la, men nou pa ka jwenn okenn moun. Nou pa anyen nan men w non. Ayisyen o, lage on bagay nan men mwen. Ayisyen yo genlè pi mal pase m mesye. Ou pa ka jwenn okenn moun ba w anyen mesye. Lavi o, lage on bagay nan men mwen. Sa k gen la frè? Ban m, ban m, ou ban m 5 goud li bon, ou ban m 10 goud li bon. Sa w ban m li bon. Monchè travay m pral travay la menn, m pa gen pou m ba w non menn. Monchè yon sèl ti konsèy m a ba w, ti jèn ou ye menn. Pa prefere ke y ap mande moun nan travay kote m ap travay la, w ta al avè yo, ou ta tou travay. Baz, m twouve w pèmèt anpil, ou pèmèt anpil baz. Ou wè m ap on ti bòl m ap mande lajan, w ap ofri m travay. M p ap seve nan menm baz. M ap mande lajan, lajan. Bon w ap travay ou pa gen anyen nan men w pou w bezwen pran m w al mete m nan menm travay wa. Pran yon ti bòl tou pou w vin mande menm jan avè m monchè. Ou frekan monchè, m ap ba w konsèy, ou menm ankò w chwazi pou w derespekte m. M ap mande w ap travay. Ou pa gen pou ban m, ou bezwen pran m mete m nan travay. Sa sa vle di? Wi, ebyen pito m al vòlè monchè, w ap travay bon ou pa gen pou ban m, ou bezwen pran m mete m nan travay ou. Misye, ou pèmèt anpil wi papa. Ban m al mande w lòt kote wi, Ayisyen sa yo, m pa ka konprann yo non. Rete la, rete la, rete la, poko ale. Ou menm ki apèn gade videyo sa, ou pa santi ke m merite yon like, yon kòmantè epi yon pataj? Se youn nan meyè fason ou ka ede m kontinye travay. Abòne, pataje, like, kòmante, di m sa w panse de videyo a. E a chak moman ou fin gade yon videyo m, ou like li, ou abòne, ou pataje, e ou kòmante, sa montre m ke travay la rive sou ou e sa ban m kouraj pou m travay plis. But, anfèt, m pa konnen ki kote w ap gade videyo sa, si se sou Facebook, si se sou YouTube. Alò, ou menm ki apèn ap gade videyo m, m ap di w, pa neglije antre tèt ou nan fanmi sa ki se Yvenchy Officiel. E abòne avè m, se sèl mwayen ou ka pa janm rate tout videyo ke m ap fè. E epi m ap di w ede m pataje videyo sa. Tank ou pataje videyo a, se tank plis moun ap dekouvri videyo m yo, e konsa w ap ban m plis ankourajman pou m travay plis, ou konprann? Alò, pa neglije ede m. Ou pa oblije rekonèt mwen e ou pa oblije pa rekonèt mwen. Kit ou rekonèt mwen, kit ou pa rekonèt mwen, e alò, m swete ke ou sipòte yon jèn ayisyen parèy ou e k ap fè efò, k ap travay pou l fè w plezi. Alò, a chak videyo ke m poste ki gen blag ladan l, nan moman ke ou gade l la, li petèt ou te gen dwa atriste, w al tonbe sou videyo a e li fè kè w kontan kanmenm. Alò, m ap mande w ankouraje m jan w kapab e pataje videyo a, like li, kòmante, di sa w panse. Epi, n ap vini ak yon lòt videyo. Mèsi a ou menm ki pral ede m pataje videyo sa. Alò, yon lòt videyo.